Ankò yn fwa, nou di w byenvini sou platfòm Manman Penmba a, platfòm YouTube Radio Télé Éclair. Ou menm ki se dyaspora, ki Brezil, Chili, Lafrans, Etazini, byenvini ankò. E si w poko abòne, al anba ekran an, peze bouton abòne a, swit peze bouton notifikasyon pou w ka gen tout sòt aktyalite k ap vin jwenn ou kote ou ye a. Se fen ane, se fèt malgre gen ensekirite, gen kidnaping nan peyi tankou Ayiti ki pa ka sipòte ankò, ki prèt pou toufe, ebyen moun yo deside fete. Ebyen nan kad sa, CNE li menm ki nan tèt li e kòm direktè jeneral Quinton Louis, ebyen l deside mete zòn metwopolitèn yo pwòp. L ap kòmanse depi premye avni, l ap pran Bòlòs, answit li pral Matisan ki se defi a. Ebyen, se avèk tout fyète ke l di li menm li pral desann, li pral pwòpte Matisan. E nou konnen nan moman sila a, jan Matisan se yon zòn ki trè danjere. Ebyen, CNE li menm pral desann, pral mete Matisan pwòp. L ap sot Matisan, l ap fè tout jan m sot di pakou a. Answit, l ap desann, li pral Lasalin, epi pou l rive Site Solèy. Sa vle di ke l ap mete vil la pwòp. CNE debake avèk tout materyèl li pou l ranmase fatra e ou menm ki se sitwayen peyi sa a, CNE konn ranmase fatra. Jodi, demen, nou konble l avèk fatra ankò. Ebyen, fòk nou pran responsablite nou pou peyi sa a pwòp, pou zòn metwopolitèn nan pwòp, jan CNE li menm mande l la. Y ap netwaye vil la, anpil materyèl lou debake pou yo ranmase fatra. Paske fatra pa bon pou lasante, fatra fè w pa ka viv byen e fatra fè nou lèd anpil. CNE ap ranmase fatra, l ap mete vil la pwòp. Jan ke m sot di l la, e y ap fè premye avni, answit y ap fè Bòlòs, epi y ap desann, yo pral Matisan. Lè yo pale de Matisan de nos jours, sa bay anpil kè sotè, sa bay anpil tranbleman. Ebyen, CNE pral Matisan pou l ranmase fatra. E direktè jeneral la, ki se Quinton Louis, pral ba nou plis eksplikasyon de netwayaj sa k ap fèt nan zòn metwopolitèn nan, paske fòk peyi a pwòp, fòk Pòtoprens pwòp. Ou menm kòm sitwayen, se devwa w pou kolabore avèk CNE. Ann tande Quinton Louis k ap bay plis esplikasyon sou travay CNE ap fè ki vrèman kolosal la pou ranmase fatra nan Pòtoprens. Petyonvil li menm, nou poko konn sa k ap fèt, men fòk vil la pwòp. Majistra Petyonvil la, fòk li leve pye l tou, li menm pou l fè pwòpte nan Petyonvil, paske Petyonvil sal anpil. Ann tande, dizon, direktè jeneral la ki se Quinton Louis. Toujou ap fè pou ke nou rann sikilasyon kapab bokou pli fluid. E kèlkeswa sa nou jwenn sou chose an, n ap anlve l. Ke l se fatra, kèlkeswa tip de dechè a, depi CNE kwaze avèk li sou chose an, l ap anlve l. Paske sa fè yon bon bout tan depi ke nou bay tèt nou misyon pou ke nou elimine fatra, espesyalman lan zòn metwopolitèn nan. Paske popilasyon an, li bezwen espas pou ke li kapab sikile. Lan moman n ap pale la a, youn nan pi gwo pwoblèm peyi an se pwoblèm fatra. Aprè pwoblèm ensekirite a. E se sa k fè Leta, atravè CNE, atravè Travo Piblik, nou deside pou ke nou atake fatra a, nou deside pou ke nou netwaye Pòtoprens, netwaye zòn metwopolitèn nan. Se sa k fè mwen menm kòm direktè jeneral mwen di, mwen pa aksepte pou ke popilasyon an pase fen ane an avèk gwo pil fatra pou l ap gade kòm, kòm m ta ka di sa, kòm dekorasyon. Li pa nòmal. Li pa nòmal. E se sa k fè nou pran desizyon pou nou atake fatra a kèlkeswa kote l ye nan zòn metwopolitèn nan. Si n ap gade, nou wè nou gen plizyè lodè la a, nou genyen plizyè kamyon e nou gen dotre materyèl k ap rive. Nou pral demare apati de Premyè Avni, n ap fè Lè Bolòs, n ap rive Matisan. Lè nou rive Matisan, si n ap gade, n ap wè gen dlo, oke, a la sifas. An jeneral, lè nou wè dlo a monte sou chose an, se paske egou yo bouche. Oke? ki pèmèt dlo a li menm li rete a la sirfas. E Travo piblik genyen pou voye egoutye ki pou pèmèt dlo a sikile. E aprè n ap mete ranblè e n ap repwofile wout la. N ap netwaye Matisan, n ap fè Bisantnè, n ap desann Lasalin jiskaske nou rive Site Solèy. E n ap di tout katye popilè yo, kote ki gen fatra nan katye popilè yo, CNE ap rive sou nou. E kèlkeswa kote fatra a ye an, CNE ap netwaye l, CNE ap ramase l. Vwala poukwa, jodi a la a, nou gen ansanm de materyèl sa yo la a, avèk tout teknisyen CNE yo ki prezan pou ke nou bay popilasyon an sèvis, paske popilasyon an li veritableman fatige avèk kesyon fatra a. E n ap tou pwofite lanse yon mesaj, yon apèl au réveil de la responsabilité citoyenne. Paske mwen menm kòm direktè jeneral CNE, dèfwa mwen etone. Mwen etone pou efò CNE fè pou nou ranmase fatra nan peyi an. Dèfwa gen kote w apèn ou fenk ranmase yon gwo pil fatra, demen maten lè w pase ou wè fatra a retounen pi rèd. Se sa k fè nou bezwen kolaborasyon, nou bezwen patisipasyon sitwayèn nan, nou bezwen pou sitwayen yo enplike yo. Paske peyi an pa ka pwòp si se CNE, SNGRS, travo piblik sèlman k ap ranmase fatra. Fòk, fòk popilasyon an, fòk sitwayen yo enplike, fòk sitwayen yo patisipe. Paske lè yon moun gen yon fatra nan men w, ou soti nan yon zòn avèk yon bourèt plen fatra, ki kote ou vin lage l? Ou vin lage l nan mitan lari a. E mwen menm depi m timoun mwen tande, m toujou tande y ap di lari an se salon pèp la. Enben si lari a se salon pèp la, mezanmi, an nou pwoteje l, an nou ede CNE netwaye l, an nou ede lòt enstitisyon yo netwaye l pou ke nou kapab gen yon lari, pou ke nou kapab genyen yon peyi, mezanmi, ki pwòp. Paske lè nou vwayaje, la n ale an Repiblik Dominikèn, nou wè jan peyi a bèl, jan peyi a pwòp. Men sitwayen yo an Repiblik Dominikèn, yo enplike yo. Yo patisipe tou nan fè peyi yo bèl, nan fè peyi yo pwòp. Poukisa nou menm an Ayiti, lè CNE fin ramase fatra a lan jodi, lan demen pil fatra a gentan monte? Se paske nou pa enplike nou, se paske nou pa patisipe. Enben jodi an CNE vin di nou, sitwayen, an nou patisipe pou peyi an ka pwòp, pou ke nou kapab pase yon fen dane avèk gwo pil fatra zewo anndan vil la. Jodi an CNE pote pou mache a yon ventèn bourèt, nou pote plizyè dizèn pèl, rato, bale, eksetera pou ke responsab mache yo kapab genyen materyèl leje sa yo ki pral pèmèt yo rasanble fatra a e rann travay CNE a bokou pli fasil, paske nou menm nou se gwo materyèl, lè pil fatra a pi gwo, nou pi alèz pou nou leve l. Vwala poukwa nou pote materyèl leje sa yo pou yo kapab, pou fasilite mache an kapab rasanble l. E gen yon remak ke nou fè, nou wè ke mache yo se de veritab pwodiktè de fatra. Se sa k fè nou bay yon enpòtans a mache yo e se bay mache yo nou pote materyèl leje yo. Paske a chak mache nou pase, nou wè pil fatra epi nou wè machann yo k ap manje bò kot pil fatra. Mezanmi sa li pa nòmal. Sa mwen vle konbat li, nou vle konbat li nan Leta a. E Leta atravè CNE, atravè SNGRS, atravè Travo Piblik, nou deside konbat sa a. Li pa nòmal pou moun ap manje bò kot pil fatra. Se sa k fè, mache yo nou ba yo pèl, nou ba yo bourèt pou yo rasanble fatra. E m ap pran le swen pou m ajoute. Travay CNE ap fè a nan kad pwogram CNE Lakay la, li pa gen anyen pou wè avèk pwogram asenisman nan fen dane a. Se CNE k ap travay. Pèp la peye nou pou sa, n ap travay pou pèp la. Nou gen tou ego yo la ki bay pwoblèm anpil. Soti de bò Caridad desann a premye avni, gen yon fatra kòmsi ki ap bay yo pwoblèm. A chak fwa CNE fin pwòpte lari a avèk lodè yo, fatra a redesann paske vin gon pwoblèm tou ego, kanal yo. Kanal yo pa debouche, yo vin bay yo anglouti kòmsi yo vin dejenere lari an. Nou ta swete pou yo tout lòt kominote yo, kòmsi tout lòt moun ki konsène ak tou ego yo, pou yo fè yon kontinite, pou yo fè yon ansanm, pou yo fè menm swivi sa pou l ta ede nou, l ta ase. Bon, garanti nou kapab bay moun ki responsab li yo, se pa moun kòmsi ki dezòd, e pa moun tou ki.